Kòm Bondye se yon Bondye de konpasyon l ye. Dèfwa li fè nou gras se petèt manman n k ap priye. Li fè nou gras se petèt yon fanmi k ap priye. Yon sè, yon kouzin, yon kouzen k ap priye Bondye tout bon. Men ou menm sè m, ou menm frè m, ou bezwen pou bay Bondye premye plas nan vi w. Kote ke tout sa w ap fè ou sipoze panse a Bondye. Ou gen pou soti nan lari an, imajine nou. Nou pa konn sa k ap tann nou nan lari a. Men Bondye nan syèl la gentan konnen. Epi n soti n pa remèt li lari an. Nou pa remèt li pou l al kraze kominezon. Nou pa remèt li pou l al kraze konplo. Nou pa remèt li pou kote y al mare nou kay ganga pou l demare nou o non de Jezi. Nou pa remèt li pou espedisyon y ap fè sou nou, sou non nou a midi yo, pou li gentan al kraze yo. Nou pa remèt li pou madichon dèfwa moun nan ap pran pran pòz se sè levanjil li ye epi dèfwa wè menm bib sa ou ka madichonnen moun avèl moun nan pran bib sa li itilizel mal kont ou menm bib Bondye a wi remèt nou a Bondye remèt jounen nou chak maten bay Bondye e konsa tout plan èlmi ap devye o non de Jezi. Ou menm ki sou kabann lopital, ki petèt gen chans pou tande m nan moman sa a. M ap di w sè m, m ap di w frè m, gen espwa toujou. Pran kouraj. Maladi sa a, doktè di l pa ka trete, l pa ka fè anyen avè l lan. Dèfwa se jou lanmò w ap tann. M ap di w gen espwa. Gen espwa sè m. Gen espwa frè mwen. Bondye m nan renmen n anpil. E pòt li pa janm fèmen pou pitit li. E li pa janm dòmi. Bondye bezwen prezans ou. Li bezwen pou mete prezans li nan lavi ou. Pa kite anyen bare ou pou wè glwa Bondye w la. Bondye renmen w anpil sè m. Bondye renmen w anpil frè m. Dèfwa malgre nou pa vle sèvi li, nou pa vle apwoche bò li menm, li la pou l ap pwoteje nou. Li la pou l ap pou l ap debare tout kote ki bare pou nou. Tout kote non ekri kay dyab, l al demare l pou nou. Tout glwa pou Bondye. Bondye gran. Ebyen ou menm ki san espwa, ou menm ki pa gen sekou, ki pa gen patwon, ki pa gen pèsòn, m ap di w gen yon zye k ap voye zye sou ou. Gen yon zye envizib ki sou ou, ou pa konnen. E nou menm ki toujou pran lari a chak maten, m ap di ou frè m, sè m, Bondye avèk nou. E maten sa a, Bondye nan konpasyon ni, chak moun ki gen pou gade videyo sa a, gen pou resevwa yon benediksyon spesyal, gen pou resevwa yon kouvèti spesyal. Kote ke pou Bondye kache w, pou l kouvri w kont tout konplo, kont tout kominezon, kont van ensekirite sa k ap vante nan peyi m trè fò. Se sè nou ki renmen nou anpil, ki toujou la pou vin pale avèk nou pawòl Bondye. Ret a Bondye sè m, ret a Bondye frè m. Bib sa a, m ta renmen pou chak moun ki petèt gen chans gade videyo a, konn enpòtans labib. Konnen ke nou sipoze gen yon bib lakay nou. Konnen ke avèk zam sa a, nou ka konnen la pawòl de Dye, nou ka konnen sa k anndan l, nou ka konnen pawòl Bondye vrèman. E ak zam sa a, l ap fòtifye nanm nou. E avèk zam sa a, demon p ap ka pwoche bò lakay nou. Alelouya, glwa a Jezi. Lè w gen zam sa a anndan w, l ap nouri. Pawòl yo rete anndan w. E w aplike yo. Ebyen m ap di w sè m, ebyen m ap di w frè m. Se jou wi Bondye vle pou mouri w ap mouri. Ou p ap mouri anvan lè. O non de Jezi.